Amis et membres de l'église, les amis abonnés de YouTube, de Facebook, c'est la prière de midi. Prenons place autour du table de la prière. Nous allons prier avec le frère Bidjon Renesca. Alléluia. Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Se sou meditasyon sa, se sou sitasyon sa, ke nou prale adrese priyè nou a midi sa. Ou menm ki gentan ap branche, nou salye w nan non Jezi, e n espere avèk gras Senyè w te dòmi w leve, e se yon viktwa. Nou pral priye a midi sa, avèk tout manm legliz yo. Manm legliz Kris pou tous e tout lòt legliz, nou pral priye avèk les familles. Alelouya. Nou pral priye avèk des amis ki bay non yo, avèk bi priyè yo, òganizasyon Kòmanse yon nouvèl vi, FJS Ministries, la sœur Michigan Renesca, nous allons prier avec la sœur Balthazar, nous allons prier avec, alléluia, les pasteurs de l'église, les diacres, la jeunesse de l'église. Nous allons prier. Alléluia. Gloire à Jésus. Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Alléluia. Nou gen anpil advèsè. Alléluia. Nou gen anpil ènmi. Alléluia. Nou gen anpil prенsipote, anpil dominasyon. Alléluia. Nou gen anpil van kontrè, anpil tanpèt. Anpil lanmè ajite. Alléluia, anpil depresyon. Alléluia, nou gen anpil advèsè. Nos adversaires sont nombreux. Mais si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Alléluia. Pandan w sou kabann lopital la, alléluia, doktè, ou gen dwa kouche lontan, men finalman ou pa wè kisa doktè ap regle pou ou. Menm doktè yo pa konn sa yo ka regle pou ou. Si Dieu est pour toi, qui sera contre toi? Amen. Alelouya. Ou ka mare, dyab rasyal mare w pou pa anyen, pou gaspiye, pou fini mal, pou dejwe nan kleren, nan pase fanm, pase gason adwat agoch. Ou pa ka gon moun, tout moun se goute kite. Hey, si Dieu est pour toi, qui sera contre toi? Gloire à Jésus. Alléluia. Alléluia. Gade, vye rèv w ap fè yo, hein, vye plan ènmi an gen sou lavi w la pou l fini, pou l gaspiye w la, hein. Alléluia. Si Dieu est pour toi, qui sera contre toi? Ou eseye anpil bagay, anyen pa janm mache, anyen pa janm mache. Anyen pa janm mache, men w lave, men w lave, ou pa ka reyisi anyen. Tande sa midi sa, si Dieu est pour toi, qui sera contre toi? Gloire à Jésus. Alléluia. Amen. Fanmi an, fanmi an, fanmi an pa gen avni pou fanmi an. Dayè pa gen avni pou fanmi an, e sesi pa gen pèsòn, hein, pèsòn, absoliman pèsòn pa panse avèk fanmi an. Tande byen, tande byen, tande byen, si Dieu est pour toi, qui sera contre toi? Amen. Lo pèsekisyon sa t nan kò w la. Alelouya. Pèsekisyon yo soti lwen, yo soti pre. Dèfwa pèsekisyon yo menm, yo menm anndan kay la. Yo menm anndan kay la. Moun ou pa ta panse, se li k ap pèsekite w. Se li k soti pou fin avè w. Se li k soti pou gaspiye w. Tande sa nou a midi sa. Si Dieu est pour toi, qui sera contre toi? Gloire à Jésus. Tande non, tande non, nan travay la, moun ou wè t pi bon zanmi w nan, se li wi, se li k ap taye zèb la, se li wi k ap bay manti a, okontrè se li k ap konsole w, ou pa gen, bon ou menm, bon ou menm ou kapab. Tande non, si Dieu est pour toi, qui sera contre toi? Gloire à Jésus, amen. M santi m ap pale a kèk moun la midi sa. M santi malgre w vwayaje wi, malgre w vwayaje wi, men anyen pa ka mache, anyen pa ka mache. Ou vwayaje, ou te, ou tcheke travay, ou tcheke, anyen pa janm mache. Lòt moun ki te vin aprè w l pase, l avanse, men ou menm, men ou menm, men ou menm, ou antrave. Okontrè, tout moun vle rejte w, vle abandone w. Tande a midi sa, gon deblokay pou ou. Men tande sa, si Dieu est pour toi, qui sera contre toi? Nan nenpòt peyi ou ye a, nan nenpòt peyi ou ye a, tande sa non, si Dieu est pour toi, qui sera contre toi. Gloire à Jésus. Amen, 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 amen. Gon dyab nan fanmi an. Se yon gwo towo bèf li ye, se yon gwo rat li ye, se yon gwo vye chat li ye. Ou wè se li domine fanmi an. E dayè li tèlman domine w, li fè w tounen tchoul li. Tande a midi sa, gon plan de délivrance, gon plan de grâce pou ou. Amen, alelouya. Si Dieu est pour toi, qui sera contre toi? Gade, gade non, ou menm, ou menm jèn fi sa. Se tande w a tande jèn fi marye. Se tande, gade, gade, tout moun ki te ka wè w, te ka fè yon bagay pou ou, yo wè w lèd. Yo wè w lèd, yo wè w enfreyab. E moun ki vin gaspiye, vin pran plezi, se mesye marye, se vakabon banbochè. Gade, tout sa tcheko se banbochè. Ban m di w yon bagay a midi sa, gon plan delivrans pou ou. Alelouya. Si Dieu est pour toi, qui sera contre toi? Wi, si Dieu est pour toi, qui sera contre toi? A midi sa, leve men w devan Bondye. Ou menm ki sou jenou, ou menm, pa konn ki pozisyon w ap pran, petèt se nan travay la w ap tande priyè sa. Pandan se sou kabann nan, pandan se sou kabann nan, ou pa bezwen pè rèv sa, ou pa bezwen pè madichon sa. Gon twal yo taye met sou do w, glwa a Jezi, amèn. M ap pale a yon moun la wi, gon twal yo taye met sou do w, amèn. Tande, tande, se pouse pa Lespri, tande. Si Dieu est pour toi, qui sera contre? Leve men w, deklare pawòl sa non sou lavi w, deklare pawòl sa, ou mèt ekri sa, ou mèt sèlman ekri sa nan kòmantè a, ekri sa sèlman nan kòmantè a, tande, tande, si Dieu est pour toi, qui sera contre toi? Gade, ministè a pa ka mache, ministè a pa ka mache, e dayè, ou pa gen antouraj nan ministè a, ou pa gen antouraj, ou pou kont ou sèl, travay la lou sou do w, men tande sa, tande sa non, si Dieu est pour toi, qui sera contre toi? Gloire à Jésus. Mèsi Seigneur paske w pou nou. Amen. M santi gon moun a midi sa wap pale avèl. M santi gon moun Bondye t pral tande priyè sa pandan yap pataje l. E se sak fè m alelouya. Amen. Ke espri de pataj. Ke w jwenn priyè sa. Gade m vle w pataje l. M pa di w pral jwenn benediksyon. Men petèt sa kap di a l pa pou ou. Delivrans lan gen dwa pa pou ou. Anverite l pa pou ou. Li pa pou ou. M pa bezwen di w ap jwenn 1000 benediksyon si w pataje l. Men anverite, m vle kenpòt moun ki tande priyè sa pataje l. Petèt sa t ap di a l gen dwa pa pou ou. Men m santi Bondye gon moun li vle pale. Gon jèn fi, gon mesye marye, gon fanmi Bondye vle pale a midi sa. Si Dieu est pour vous, qui sera contre vous? Alelouya.